Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann de lè w ap gade videyo sa. La Repiblik pa sispann souke avèk dènye desizyon k ap pran sou sèn politik la. Jodi a, 3 nouvèl sanksyon peyi Kanada pran kont ansyen senatè Sant lan Rony Celestin, ansyen prezidan chanm depite a Gary Bodeau e aktyèl senatè Sid la ki se Hervé Fourcand. Peyi Kanada ta repwoche mesye sa yo de finanse aktivite gang, blanchiman lajan, e sa nou rele lajan sal la ak lòt ka kòripsyon ankò. E dezyèmman, nou va gen pou n pale de depòtasyon masiv Ayisyen ki twouve yo nan sitiyasyon ilegal nan peyi Repiblik Dominikèn, yon demach ki leve plim sou do anpil politisyen ayisyen ki denonse e ak yo pa respekte nòm entènasyonal yo. E twazyèm pwen n gen pou n pale, pou n eflere, se swè PM Ariel Henry fè atravè yon tweet nan okazyon koup di mond lan. Men avan nou pwosede a devlopman gran pwen yo, m ap mande yon sèvis ke m ap toujou mande w, se abòne avèk paj la, pataje videyo yo, like e kòmante yo. Se yon sèl fason ke ou kapab ede nou. Jan nou te anonse l nan gran pwen yo, peyi Kanada te rive sanksyone 3 gwo potorik gason, 3 gwo potanta, nou kapab di nou te pale de Rony Celestin ki se te ansyen senatè Sant e Gary Bodeau ki se te ansyen prezidan chanm depite e ansyen depite Dèlma, e Hervé Fourcand ki se aktyèl senatè Sid. Peyi Kanada repwoche 3 mesye sa yo, li di gen anpil rezon pou l ke moun sa yo li site la a ta itilize estati yo genyen antanke ansyen e aktyèl chèf pou pwoteje e pèmèt aktivite ilegal gang kriminèl ame. Sitou sa ki gen pou wè ak kesyon blanchiman lajan ak lòt zak kòripsyon. Rejim sanksyon sa yo vize e koupe viza pou anpeche yo rantre nan peyi Kanada e jele kont bankè yo, e sa vle di entèdi ke yo fè de tranzaksyon o nivo de kont ke yo genyen nan peyi Kanada, yon fason pou kapab afebli maj de manèv yo e selon sa otorite kanadyèn yo fè konnen. Fò n pa bliye ke nan ane 2021, Rony Celestin te achte yon kay ki koute anviwon 4,25 milyon dola nan peyi Kanada. E èske senatè a, ansyen senatè a li menm li pa pral ka gen aksè ansanm avèk kay sa? Nou pa konnen. Kidonk nan sa ki gen pou wè ak kesyon depòtasyon ayisyen an Repiblik Dominikèn, sitou sa ki an sitiyasyon ilegal yo, li pa parèt yon sekrè pou pèsòn, paske au vu et au su de tous, nou kapab konstate e wè nivo maltretans ki genyen nan kad sa, ke anpil politisyen ki soulve e pou di ke e sa yo pa respekte okenn nòm entènasyonal. Pami yo, nou genyen Claude Joseph atravè yon tweet ki denonse enèjikman konpòteman rasis prezidan dominiken an ki se Luis Abinader anvè pèp ayisyen an. E genyen tou Edmonde Supplice Beauzile ki se prezidant pati Fusion des Sociaux-Démocrates Haïtiens e ki li menm e atravè yon nòt de près denonse e kesyon rapatriman sa li menm li kalifye de inimen ki vyole non sèlman pwotokòl akò ki te siyen ant 2 peyi yo nan dat ki te 2 desanm 1999 e tou konvansyon entènasyonal ki gen rapò a dwa moun yo. E nou te genyen tou Abel Descollines, Abel Descollines ki se ansyen depite Mirbalè a, li byen, li menm ki admèt ke Leta dominiken li menm li gen dwa pou li defini politik migratwa li, men li soulve ke sa dwe fèt nan respè prensip dwa moun yo tou. E se sa k fè li kalifye demach la de yon demach zenofobi, sa vle di ke Dominiken yo pa renmen wè etranje. Bon, antouka, nou kapab di se pèp ayisyen paske yo gen anpil lòt etranje lakay yo ke yo pa trete menm jan. Jounen jodi a, sa k ap pase an Repiblik Dominikèn nan, li lese plane anpil dout sou tèt popilasyon an, e paske li, anpil moun fè kwè ke li similè a sa ki te pase a nan ane 1937 yo, kote ke yo te arive masakre anviwon 35 000 Ayisyen sou lòd jeneral Trujillo. Espere ke atravè yon koulwa diplomatik ke 2 peyi yo, yo menm yo va jwenn antant pou palye a sitiyasyon an ki prèske plis ke lamantab. Nan sa ki gen pou wè avèk foutbòl, se koup di mond lan ki domine aktyalite a e nou kapab di ke doktè Ariel Henry ki se premye minis peyi Dayiti a li menm, li pa t pèdi okazyon an pou l te swete a tout fanatik foutbòl yo nan peyi Dayiti pou yo viv mondyal la nan yon jwa, nan yon pasyon, nan egzaltasyon, nan serenite, nan espri viv ansanm e fratènite.